Bonjou, bonswa mezanmi, sa depan de lè nou gade videyo sa. Pa bliye pou abòne avèk chanèl la e tou pa bliye pou bay videyo sa yon like pou mwen, pou ka ede m avanse e pou ka fè kè m kontan. So, jodi a mwen pote yon rezon ki fè ke mwen pa ka pale avèk moun ki gen kontak mwen yo. Ok, so, san pèdi tan, ann antre nan videyo a pandan ke mwen va di nou bagay la. Ok, mwen retounen. So, sa mwen pote pou nou, mwen vle di nou ke telefòn mwen kraze, moun ki gen kontak mwen yo, videyo sa se pou moun ki gen kontak mwen yo, e ni moun ki ta pral pran kontak mwen. So, mwen pèdi telefòn mwen, lè m pale de pèdi telefòn mwen, so li kraze. So, sa vle di ke mwen pèdi li. E tou, pandan ke mwen te chita sou kanape a, gen yon moun ki ban mwen kòl, blablabla, li tonbe. Pandan li tonbe konsa, li tou kraze, li fini. So, mwen menm tan m te tou pran l, m flush li. So, se rezon sa ki fè ke mwen pa ka ko, like, moun mwen te konn pale avè nou yo, se pa fòt mwen si nou wè m pa text nou. Moun ki gen kontak YouTube mwen yo, e tou si w ta gen yon moun ki te bezwen pataje telefòn mwen avèk yon lòt moun, si ou te rete pataje, prefere ou di moun sa ke telefòn mwen kraze e si l text mwen li pap jwenn mwen. So se sa fè ke mwen ap fè ti videyo sa pou nou, pou nou te ka konn ki rezon ki fè ke mwen pa ka pale avèk nou konsa konsa ankò. Men lè mwen gen yon nouvo telefòn, mwen ap di nou sa, epi pou m ka toujou pale avèk nou, men avèk bagay maladi sa ki deyò, mwen pa ka site non l, se sa fè ke mwen pa site non l. Men nan tout videyo yo, m te konn site non l, but mwen pap site non l, depi m tande YouTube di piga moun site non maladi a, depi w site non l, yo ka tou flush videyo a, men mwen menm mwen pote videyo sa pou nou jodi a. So, pa bliye pou nou abòne avèk chanèl la si nou t ap gade pou la premye fwa, e pa bliye tou pou nou pataje l epi kòmante si sa mwen pote pou nou an, si nou renmen l oubyen si nou pa renmen tou, e m ap toujou di nou mèsi avèk tout moun ki te konn sipòte m e k ap toujou sipòte m e ki pral sipòte m pou moman sa yo k ap vini an. Mezanmi, mwen poko rive avèk 4000 lè a, men m ap mande nou, please, silvouplè, pataje videyo a, like, epi abòne pou nou ka ede m rive avèk lè sa. E moun ki fè m rive avèk lè sa, mwen ap fè yon bagay pou ou, men mwen p ap di moun ki fè m rive a, e tou m ap jis pran kontak moun nan epi mwen fè yon bagay pou moun sa. Men mezanmi, pa bliye kòmante si nou vle, mwen pa vle, m p ap fòse nou pou nou kòmante avèk pou nou pa kòmante. So, men se ti videyo sa mwen te pote pou nou. M espere ke nou pran san nou, nou gade l, nou tande li, e tou nou pataje l. So, mezanmi, nou ka panse sa se telefòn mwen, m ap fè videyo a sou li. Egzakteman, se yon fo. Ok? So, si nou ka byen konprann, so, lè mwen te gen telefòn mwen, m te toujou di paran m pou yo achte yon laptop pou mwen, paske san laptop, ou mèt gen telefòn nan, ou pa konn sa k ap pase laptop la, w ap gen telefòn nan. Si youn kraze, ou gen pou w kenbe yon lòt. So, m te toujou di pou yo achte yon laptop pou mwen, men malerezman, yo vini yo achte laptop la pou mwen. Se jounen jodi a, mwen ap kenbe l tankou yon bebe pou mwen. Ok, se sa k fè ke jounen jodi a nou ka toujou tande m, e tou account mwen, account YouTube mwen sou li. E m ap toujou poste ti videyo pou nou. But gen videyo k ap vini, men se lòt jan de lòt bagay, men gen yon lòt jan mwen ka toujou fè sa. So mwen gen yon kamera, mwen ka toujou filme, epi mwen voye l sou laptop la. Ok? So, se konsa tou mwen ka toujou fè l. But se avèk laptop mwen m ap filme pou le moman. Ok, se videyo sa mwen te pote pou nou. Pa bliye pou nou abòne avèk chanèl la, epi like. E si yon moun ou ta renmen antre an kontak avè m, gade anlè a la, w ap wè kontak la. Si ou ta renmen antre an kontak avè m sou Snapchat, paske se sou Snapchat w ap jwenn mwen senpleman. Ok, nou p ap jwenn mwen sou okenn rezo sosyo ankò. Gade anlè a la, epi nou ap wè kòman l ekri, e se menm jan sa pou nou ekri l nan telefòn nou oubyen nan laptop nou, nan nenpòt sa nou vle antre an kontak avè m. Ok, pataje videyo a.